Sa nan men m la. Paske m konnen m pap pa jwenn yon rasinè kanmenm k ap vin di m pou m bay yon kou. Ou konprann? Paske m konnen ke m pa moun Sen Michèl, se Sen Michèl ki vann kleren. Lè yo pa vann kleren, yo fè ti bagay nan men nèg la. Yo, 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 sa cho papa. Kòman kò a ye la menm? Mwen, m toujou di sa, depi w ap vini bò m se konsa pou m kore nou. Pa gen, sa vle di kore rasta. Pa gen pwoblèm. Mwen wè kò an rasta w ap kore, pa gen pwoblèm. Sa w ap fè la, sa w ap fè la, sa w ap fè la? Bon, sa m wè sa p ap fè byen menm. E di m non, kòman w ye? Ah, nèg pa la monchè. Ou pa t al legliz maten an menm? Pa, oh, pa legliz, m pa bliye legliz non mwen menm. Okontrè menm, m gon bagay pou m di w la menm. Kisa l ye la baz? Ou pa konnen gon pastè ki envite m nan yon legliz. A ki lè? Woy gade, li te envite m a 2 zè dan lapremidi paske li gon sèvis li fè a 2 zè dan lapremidi. Men sèvis sa genlè, m pa konnen ak konbyen moun li fè l. Lè m rive epi m antre anndan legliz la, m chita, men pastè a te sou chè a. Ok. Kounye a m rive la, m ap jofre paske m ap gade kòman chè a fèt. Wi, bann nou tout se menm. M ap ba w, lè m gade, m wè yon boutèy, men chè, men m wè yon boutèy anba chè a. M di, a, atansyon, la gon boutèy. Kounye a m di pas konsa. Fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe. Ou wè yon boutèy, ki boutèy? Yo, m ap pral ba w sa, m pral ba w blag, e m pral wè verite a. Lè m gade byen, m wè boutèy la sanble avè yon boutèy kleren. Kòm m di pas, m swaf dlo wi. Gon boutèy dlo la, ban m ti gout dlo silvouplè. Li di m atansyon sa pa yon boutèy, e sa pa yon boutèy dlo non. M di pas, e ki boutèy li ye? Pas di konsa, o wi, yon boutèy. M di ki boutèy li ye? Pas di talè m pral moutre w lè pas rale yon boutèy kleren, merd. Ok, se sa fè m wè djòl ou santi kleren la. M te vle di w sa wi. Yo, lè pas rale yon boutèy kleren, m di pas, o, m konnen pastè ou pa bwè kleren. Pas di m konsa, li pa bwè kleren, men li bwè kleren pou lè l ap fè ofrann pou li ka gen kontwòl pou li wè moun k ap met plis kòb nan ofrann. Ok, ban m di w yon bagay baz. Mezanmi! Lè w tande ofrann nan ap fèt, lè w tande pastè a di le sang de Jésus, lè l di le sang de Jésus, sa sa vle di? Lè pastè di le sang de Jésus, se pou, bon, se lajan k ap antre nan, k ap antre nan panye a, lajan. Se pa vre monchè. Lè pastè di le sang de Jésus, se konnen li konnen gon seri moun ki p ap met plis ke 10 goud, 15 goud nan ofrann baz. Li tou di yo ye, kate yo la ba boujwa rantre wi. Ou pa wè lè l di nou tout fèmen zye nou li pral lapriyè. Manti, li la y ap jofe. Depi se moun ki gen vès, li lonje dwèt sou yo. Sa vle di yo vin anvan. Li di yo vin anvan menm. Paske menm pastè a baz, anvan tande y preche. Pou li konn sa y ap di, ou konn sa y fè? On kout tafè y bwè. On kout tafè y bwè baz. Se sa k fè mwen m toujou di yon nèg ki pral legliz, anvan w ale legliz, si w pa ka fimen on ti pay, bon kout tafya. Paske lè pastè a pral di le sang de Jésus, e m konnen ou menm, ou toujou plen ou pa travay. Se pa vre? Bon. Ou toujou ap plen ou pa travay. Bon baz m pa travay. Ou pa janm mete plis ke 15 goud nan ofrann. Lè pastè a di le sang de Jésus, se ou li di ekate, efase yo ba moun ki gen vès k ap vin mete 1000, 2000, 3000 goud yo nan bay la, tande menm. Mwen menm nou an. Wi. Mwen pa di ekate a. Wi, se ou li di sa. Paska di yon lòt moun ekate, m genlè gen kèk lòt demon li di ekate, men pa mwen menm. Men pa mwen menm pas di ekate a. Lè li di konsa beni swa Letènèl. Se di li di konsa moun yo ki gen pi gwo lajan avanse anvan wi. Lè li di le sang de Jésus se pou moun yo kapab mete ti 15 goud nan ofrann nan wi. Sitou pou ou. Ou pa janm travay. 15 goud pou met nan ofrann. Hein? Paske lòt jou a w ap fè yon ofrann ou gen 15 goud ou pran ou menm, madanm ou, nou tou le 3 kenbe men, n ay mete 15 goud nan ofrann. Sa vle di 5 goud pou nou chak. E kisa, poko, kisa Bondye di? Moun nan, banm di, moun ki met pi piti sa e li ki met plis wi baz. Pastè yo pa konnen sa bòs anm. Moun ki met pi piti sa e li ki met plis. Pastè yo pa konn sa bòs anm. Sa l gen se li mete. Sa vle di, kounya la, sa la si m ta gen pou m ba w, w ap bwè ladan? Ah monchè baz, jan m wè pastè a sot rale yon kout tafya la pou li met kontwòl la, si m te jwenn yon tafya la genlè m t ap veye anwo, m veye pase anba epi m pran yon kout tafya. Anben mèsi Jezi, m resi konn sekrè k gen nan legliz.